nou gentan konnen rezon an vrèman poukisa Izarak mouri. Men, fason bagay sa ap dewoule a, m pa t panse se konsa sa t ap fini. M pa t panse se konsa sa t ap fini. M ap deside m mete pye m deyò epitou pou m kapab jere sa nan sans li dwe jere. Si se mwen ki te nan plas ou, m t ap gentan pran desizyon sa lontan sa. Paske m wè w te yon jan mize sou sa twòp, ou te pran twòp tan pou w te pran desizyon sa w pran la. Ebyen cheri, depi ou prè pou mete tèt ansanm avèk mwen, mwen prè depi jodi a pou m foure pye m nan dlo, pou nou ka òganize sa pou sa fini. Dakò? E. Daniela, M wè nou t ap pale, nou kanpe pa pale ankò. Avanse non cheri. Vin pale. Epi tou, depi tann dat m ap chache nou la, e la nou ye, dèyè a. Ban m dlo cheri. Se pa anyen. On ti pale m ap fè ansanm avèk manman w, paske m santi bagay lanmò sa fè w tris anpil. Ke m santi sante w pa twò oke. Nou pa ka ap gade w nan konsa. Aye se yon ti pale m t ap fè ak manman w pou m te konn kòman n ap òganize sa pou n tounen w nan lopital pou nou te kapab jere sa cheri. Se pa anyen ki grav. Dakò manman? Ok cheri. M byen ap travèse devan. Se pa yon pwoblèm. Ann ale. M vin la. Ou fè m sote. Sa chita fè? Kòman ou fè wè m la? M pa wè w wè m. Chita m pale avè w. M pa fè wout mwen. Tanpri manman. Fè wout. Manyen m. Ret mwen. Si m pa t menm fè, si m pa t fè wout sa la, m pa t ap menm kwaze ansanm avè w. Depi avanyè m ap mache lakay ou, m pa ka. Ou pa t ap jwenn mwen. Ou lage nèg nan mouda m pou w fizye m. Pou kounya w byen jwenn mwen. Ok, fè tou, m pase avè w pou chache l. Ah, banm di konsa sa se pa bon. Woy! Kòman w fè wè m la? M pa wè w ou wè m. Chita m pale ansanm avè w. M pa wè m. Ou dèyè a lage nèg nan lari a pou w fizye m kounya w ap vin di m ou bezwen wè m w ap vin chita. Mwen menm lage nèg dèyè w. Ou wè m ap pale la? M tou anvi pran vòl. Si w ap gade m la w ap wè m prèske anlè la. Degaje. Chita nou Sayton. Galile tèt ou la ale manman. M pa nan pale avè w. E ou m ap chache Sayton. Pou fè fizye m? Depi avanyè m ap mache lakay ou m pa ka jwenn ou. Si m pa t fè wout la m pa t ap menm kwaze ansanm avè w. Ou pa e nan mawon m ye? Nèg ou a, nèg ou a, nèg ou a mete m nan mawon. Pa kole pre m non. Kòman ou nan mawon? Nèg ou a nou. Gen pwoblèm Sayton, di m. M pa gen anyen. Depi avanyè m ap mache lakay ou m pa ka jwenn ou. Sa gen? M pa tou lage nèg nan lari a pou fizye m, e nèg ou a mete m nan mawon, li di konsa o wi, ou renmen avè l, bagay, mwen menm frè m tou di nèg a, m mete w atè tou dousman m di l m tou kite fanm li an pou li. Kounya ou men jis kote m ye ou vin nan mouda m, m pa konn kiyès ki voye w. Konprann sa Dalton, konn de moun ki renmen. Ou pa ka di m sa? Renmen? De moun ki renmen. Oh, ou menm a nèg a. Avè m, m avè w. Ou dayè m pa t renmen avè Selena ansanm avè w. Jis li menm, li ka wè, li gon santiman pou mwen. Epi m pa konn sa. Men, pale nèg ou a. M pa gen pwoblèm, n ap tounen, n ap tounen, men, n ap fè lanmou. Dakò, m ap pale ansanm avè l Sayton. Lanmou a distans. Kòman lanmou a distans? Sa vle di m ap wè w nan figi, w ap wè m nan figi. Kòman sa? Jan nou ye a la, ou bon, m santi w menm twò pre m. Sa w tande nèg ou pale? De moun ki renmen e konsa vi a ta dwe ye. Ebyen mwen pa m nan e konsa l sèvi, pa wifi, pa bluetooth. M tèlman ap bay tèt mwen pwoblèm, fè tout bèl al lakay mwen. Bon m di w yon bagay, ou gon yon moun ki ou tande ki nan mawon, w ap vin wè l, ou pa menm pote yon ti manje pou li, epi, humm, e sa k mennaj ou? Non Sayfon, m al lakay wi, reflechi byen, m al lakay, m fè 3 vwayaj m pa wè w. Epi m te wè m di konsa banm pase sou wout la la pou m ka kwaze ansanm avè w. Epi m jwenn ansanm avè w, ou pa ka di m sa. M pa t konnen si m t ap jwenn konsa. Lè vini sa sou ou la. W ap bay mennaj ou cho. M pa, m wè, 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 m tounen avè w. M tounen avè w. Pale nèg ou an. Ok, m ap pale talè. Yo, m tèlman gen yon jwa nan kè m la. Mako e pa si m non, papa. E m poko wè kòman ke nou kapab selebre sa. Bon, si tèlman wè kè m kontan, ou wè menm chemiz ke m chanje. Pa pale non. Pandansetan, jenn gason an t ap jwe ansanm avè m, li di l, fò m tann jistis mwen. Ah, ou fèk sot lwen sa la. Ah, frè m, sa sot lwen. Sa fèk tonbe. Monchè, franchman menn, m poko wè kòman ke nou ta, pou nou ta fè pou nou selebre sa. Mwen menm, daprè mwen, se tou antre nan bitasyon. Tousuit. Selebrasyon, frè m, se nan bitasyon nou ke l pral fèt. Egzakteman. E se sa l ta sipoze ye menm. Se sa, wi. Ou konprann? Paske jan m wè piti sa t ap bat kò l la, mwen m panse l te gen towo dèyè towo l. Ou konprann? Ey, talè, ban m poze w yon kesyon. Aprè tout sa ki vin fèt la, èske w panse malgre nou jwenn sa ke nou t ap chèche a, di m, èske bitasyon li menm, li p ap al ba nou pwoblèm. Eseye tande sa m ap di w la. M pa menm bezwen tande sa w pral di m nan, frè m. Sa k pase? Kisa ke ou pral fè? Rezon paske, ou wè zòn sa, li te entèdi pou pa gen filozòf nan zòn nan. Men kanmenm vle ou pa, jenn gason filozòf. Men m pa konnen non, frè m. Sa ke m pa t vle a, epi l fèt. Pou m travay pa m lan ke m te pou m te fè a, m fè l wi. Kounye a kote l? Li pa la se vre. Men vle, wan, vle pa vle, li se filozòf. Ebyen, toutan ap gen filozòf, se toutan mwen menm m ap fè travay ke m gen pou m fè a. Monchè, bon, m konprann sa ke w di a. Paske nou menm, misyon pa nou nan zòn nan, se kwape tout sa k vle vin filozòf nan zòn nan. Ti grenn sa li menm, li t ap pouse kò l. Li panse l t fini, li panse tout bagay fin bon pou li. Men vle ou pa, konprann, nou mache sou yo. An si w konprann sa ke m di w lan. Nou mache sou yo. Monchè, m felisite w pou travay ou papa, pou efò w, konprann. Paske nou goumen anpil pou nou genyen batay sa. Epi frè m, m pa konn si w tande, lè piti a fin tonbe a, se pa de rèl non m tande. Si gen rèl, zòn nan menm, bouk la la, nèg pa m, kanton an te cho nèt. Men ou menm tou, m panse ke w t ap gentan pot nouvèl la. Gason m, paske se vre, le moman ke m tande tout bri yo nan zòn nan, m panse ti gason an pran kèk frap, kèk febli, w konprann? Men m pa fin atann èske li tonbe tousuit konsa. Se vre m kwè nan travay la. Se pou rezon sa, lè m vin pran travay la, m fete, m konprann? M kontan. Nan pwopòz twò gou, jèn jan w ye bagay sa yo. A pa kounye a nou fini. Pa okipe medam ki pull up sou ou la. Sa k pase? Yo toujou pull up sou mwen. Ki bon gen otèl? Yo, yo, fò veye Dennis kò w veye. Nan pa otèl sa, fò veye. E ou menm yo pa pull up sou ou? E tifi a m pa t konn li pull up lakay ou. Sa sa e gade, sa sa e gade, sa sa e gade. Non, e pa Vwala, fò mwen la, la, la. Batman, yo, m pral montre w yon moun pou devine kiyès sa, epi pou di m sa w panse. Ki kote l fè foto sa? Kòm ou tap bagay wap bagay menm ap vin bagay ooh yo kòm ou fè yo Kòm ou fè yo Kisa w te di talè a? M te pwopòze Dexter Kounya la banm respè m Banm respè m Yo ou fè kout ti manzè men. Ou fè ki kout ti manzè? Ki bò l te lekòl? E menm kote avè m te lekòl. Men banm di w pa byen l tap pwopòz zuzu l bagay sa w pwopòz pou mennaj. E zanmi, m pral touye w nèt nan istwa. Men ou se pa nan kaka a fanm depi w voye kaka m voye kaka sou ou. Machin papa l la anba m l ap ye la. Chèche, chèche. Bay bèl moman la. Bat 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 pou pa touye w tou. M pap kite w atè. Bat pou pa touye w. Y ap ban m kòb. Yo mèt kite m. Jeneral! Ou konn sa k plis fè kè m kontan? Se pandan m chita lakay mwen, epi m tande yon pakèt rèl sou katye a. Jèn gason an tonbe. Se lè sa a m santi m travay wi. Monchè, e pa ti rèl non. Lè m di w sa frè m. Konprann? Tout katye a nèt cho. Tonton. Oh, jèn gason. Anfòm, anfòm. Sa ka fèt jèn gason? Anfòm. E, tande non. M pral rive deyò a la, m pral kot yon moun. Ou pran nouvèl yo? Ki nouvèl? Izarak pati oubyen l malad? Li pati. Li pati? Jèn gason. Bagay la, misye bon trèt la li ye vre. Kòman fè misye pati, nèg la e bon zanmi m ye, nèg la pa di m anyen. Kòman bagay sa? Kòman n fè konnen nou menm? E pa ri n ap ri, jèn gason. Sa k pase menm? Misye pati. Kòman sa? Se pati! Kòman pati a? Se pati! M fè mèt kriminèl voye misye al jwenn lòt zansèt yo. Se ke pa konn kreyòl. Mete misye pi klè. Se pa vre. Al bay li. Non, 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 m pap dakò. Tande. Nèg la e zanmi m li ye. M te di nou pa touye l. M te di nou pa touye l. Fè l gon ti lafyèv. E sa m te di nou, nou pa ka touye l. Ebyen jèn gason, tout sa m fè yo, se pou ou m fè yo. Shit, tonton men m pa t mande lanmò non. M te pale avè nou toulède, m te di nou m pa bezwen lanmò. Se pou ou m fè yo jèn gason. Men jèn gason sa panse e blag n ap fè isi? Epi, ou pa gen replike pou vin replike ansanm avè m la. Se sòti w ap sòti, sòti sòti w fè. Nou kwè nou touye l vre? Pale avè m non, nou touye l? Men èske w konn se jwèt ti bebe n ap jwe? E sa m mande w non, èske n konn jwe jwèt ti bebe? Depi pye nou atè. Èske w pa konnen se bagay serye n ap regle? Sa k ap di, sa jèn gason ap di la? Adje. Freo. Ebyen. M pa t mande nou lanmò, m pa t mande nou lanmò. On lafyèv m te di nou pou n ba li, Konfò la te dakò. Bon, kòman w fè ou menm ou chanje chemiz, li menm li pa chanje chemiz? Ebyen m pa t gentan di w. Chanje. Toutan m poko vanje kont jèn gason an m p ap chanje chemiz lan. Antouka, m pa kwè. M pa kwè bagay sa. Bon, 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 al tcheke. Desann nan bouk la pou wè. Desann nan bouk la, w ap wè sa k ap tonbe. Desann nan bouk la. Ebyen ale non jèn gason. Lè w vini w a bon. Si se verite, m tou p ap tounen la ankò. Ebyen kote w prale? M tou p ap tounen la ankò. Kote w prale? Mwen menm, m lave men m. Kote w prale? M siye m. Bon, konpè, sa jèn gason ap di la? E kò anyen l pa gen pou l fè? Jwèt ti bebe li panse n t ap jwe? Anyen l pa gen pou l fè. Epi l pa konnen non tout sa ke m ap fè yo, si se pou li menm. Bon, konprann? Li wè tout sakrifis nou fè, li di l se lafyèv ke li te vle l gen. Konpè, ann kite, ann kite sa la tande. Bon, antoulèka, li di m m pa janm chanje chemiz. Men mwen menm toutan selebrasyon pa fèt m ap chanje chemiz. Konpè. Lè gen selebrasyon nan bitasyon an, se lè sa mwen menm m ap deside chanje chemiz. Ann ale tande konpè. Bon. Nou pral deplase la. Ann fò n al gad lari a. Pou n konn kòman pou n fè. Egzakteman. Nan bitasyon nou. Chè. Monchè frè m, mèsi anpil. Nou pa gen pwoblèm non. N ap jere sa. Men kòb la zanmi m. Mèsi anpil baz. Monchè, mèsi anpil anpil men. Oh baz, a monchè, si m konnen wout sa w t ap fè, tout wout sa ou fè m fè epi ti kras kòb sa ou ban mwen, ou konnen gaz chè nan moman an, epi a. Monchè zanmi m, jere pa non. M gentan wè, m gentan konprann ke bagay yo pa ok vrèman. Ale di pakou an ou wè nou fè la a, se pa konsa m ta renmen jere w li, m t ap ba w plis. Se sa k fè m te tou fè pri ansanm avèk ou. E wè, m gon pakèt lòt kote m pral pase la. E sa k fè m tou fè w kanpe depi la a, se rezon m pa ta vle pou sa ta twò deranje, sa k fè m kanpe depi la. M gon pakèt lòt pakou m pral fè la. E kote m prale a, kote m gen pou m rive an, m p ap menm gentan rive jodi an menm pou jan pakou yon ti jan long nan men m la, s on kote m ap dòmi, demen se pou m ka rive kote m prale a. Ale ti kòb mwen gen nan men m la, l pa oke menm, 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 menm pou m ta. Men ou ta mete yon bagay sou li, baz. Monchè zanmi m, m pa gen pwoblèm pou m ta mete. Men se jan m esplike w la. Paske ou gentan konnen, vini la jodi a, s on pè de mach e sa m pral regle an tou s on lòt pwoblèm ankò e retounen ankò s on lòt pwoblèm. Ale di, m pa ka debarase pòch mwen. Sa menm yon ti ka gaz li pa ka achte non. L ap mete monchè, pa kraze kò w. Bon m di w, ou pa kapab non. Pa fè sa, l ap mete monchè. Mika. Nou anfòm wi madanm, e ou? M anfòm manman. Oh, m pa konnen lakay la, m ta se pou mwen okipe pa manman m. Ebyen epòk moun nan ap fè moun nan la. Non madanm, ou konnen. M aprann ou pandan semèn nan ankò pa t bon, kòman ou ye? Mwen la wi, men kiyès ki di w bagay sa? Kote m te sou wout la, m te wè yon ti elèv t ap swiv mwen. Kounye a la, lè m kanpe, kounye a la, m te sezi. Kounye a elèv sa di m brase vyann li pa vyann nan. M di wi, depi lè w konn ala pa bon, di m m te ba l Ah ok. Kounye a m sonje, e mwen ki te voye l vrèman wi. Men m panse li pa te ka ap swiv ou, li te ka jis rele w l mande w. Non. Se jis sa. Se mwen ki te gen pwoblèm se vre men m te ba li. Ah ok. Ebyen kounye a sa n ap fè la menm? N ap tou fè wout la ansanm, ou pral gad kote w jwenn ti chaj ansanm avè m. Èske l ap posib? Ann prale. Ebyen ok, ann ale.